Afè nèg maladi a menm, machin yo pa prèske pase menm non nèg. E pa majistra k ap vini la. Majistra Pepa. Sanble se misye wi. Tcha, shit man. Antonio man, sa w wè nan bagay sa man? Monchè nèg, ban nou wè kòman nou te ka ba misye yon bwèt la non. Yo, n ap jere sitiyasyon, n ap jere kanmenm, pa bezwen de. Majis! Oh, majis, mesye, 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 distans, distans. On ti bak, mesye, on ti bak, on ti bak, on ti bak. Wi, majis. Nou konnen nou pa sipoze mache nan lari a san mask la. Non, n ap pwoteje tèt nou. E nou konnen lè nou kanpe fòk nou bay distans 2 mèt. Oh, men li, majis, nou 1 mèt 50, wi. Enben, vide nou non, mesye, nou pa gen mask la, vide nou. Chache yon mwayen met mask la, met men nou. N ap jere sa. Nou met se men nou, twa nou, twa, wi. M ap jere sa. Hein? Enben, lage nou. Mèsi, mèsi, majis. Mèsi. Don Tonton, man. Shit, man. Wè maladi sa, man, li vin bay pwoblèm, wi, man. Tèt mwen konnen. Ou wè tankou m kanpe avè w la, so, 5 mèt 50. Epi se bagay sa majistra Pepa renmen an. Majistra Pepa pa jwe non. Pa jwe. Bon, pa jwe se mwen, wi. Pa. Gad koze. Ebyen m pa kwè nan tèt mwen ankò. Mwen menm Don Lili, wi. Wè sa m mete nan men m la, se pa pou san rezon. Si majistra Pepa kwaze ansanm avè m la, m rale li. Oh shit, man. Demonstrasyon ansanm avè l la. Epi w ap pale bagay man, de majistra, de bagay. Bon m di w m pa pè, whatever, w ap pale tenten. E lè li sot pran kont ansanm avè nou la, ou sot kouri, li sot kouri. Mwen lè m te kouri a, se zam mwen m t al chache wi. M pa t gen zam, m pa t fanm. M konnen l ap jwenn avè w ankò jodi a. Enben ok, lè l jwenn avè m w ap wè. Non, Pè Nikola, ase. 1 mèt 50. Moun depi lontan se konsa l ye wi granmoun. Fò gon jan w ye apa. Bon. 1 mèt 50. Mesye, ke kote nou, m te pral ye yè la, nou byen koute m wi jodi a. Sa k pase w menm Pè Nikola? Di m non. Nan lè w deyò. Monchè, depi lòt jou, i gen twa bagay ki pa fin byen ak majistra Pepa. Mesye, se mesye Pepa, depi lè mesye Pepa pran tèt meri a, i majistra nan komin nan, mesye Pepa gon seri de lòd l ap pase tankou sou diktatè. Nan ki kontèks ou di l ap pase diktatè? Premyèman, se chwal ak bourik ki te konn mete baboukèt. Mesye Pepa di konsa moun pa ka pran lari si w pa mete baboukèt. Se trè byen mesye Pepa. Se jis yon mwayen pou nou ka len ka pwoteje lòt. Granmoun, si w pa dakò sa leta di an, wè la, se ou k ap pran. E mwen menm, m kwè nan mwen, m kwè nan gwo nèg mwen. Koute sa m ap di w. O. Epi tou ankò, li pase lòd li pa dakò moun reyini. E mwen, mwen renmen ti gagè an wi, depi lòt jou m bezwen bat yon ti kòk nan gagè a, m pa kapab. Mesye Pepa pa dakò moun reyini, o depi se kote moun reyini, l ap kraze, l ap brize. Mesye Pè Nikola pou m byen di w, se yon meyè fason majistra mete pou len ka pwoteje lòt. Sitou pou ou menm, antanke granmoun, ou soufri sik, ou soufri tansyon, ou pi vilnerab. Si maladi a atake w, gen plis chans ou ka mouri. Bon, Don Dodo yon lòt bagay ki fè m pi mal wi. M tande yo voye 3000 goud pou chak grenn Ayisyen resevwa sou telefòn a yo. Tout espere m espere m pa janm ka jwenn ki nan mwen an. Epi y ap chita merde moun, lave men w maten, lave men w sesi sela, ò menm deyò w soti rantre w rantre fò w lave men, epi fò w mete baboukèt nan figi a w. Men sa se ou k ap wè l, si w pa dakò pou m mete l, m p ap ba w manti baz. W ap mouri wi granmoun. Bon men se twòp pale anpil. Se bezwen m bezwen pou de jenn gason akonpanye m pou n al pran Pepa, krabinen Pepa. Majistra Pepa? Sa di? E pa sa. De jenn gason. Pou n al kraze djòl a Pepa. Mwen pa nan lis de jenn nan. Oh oh, kisa? Misye ou pa janm pa pè oh. Konbyen kòb ou gen granmoun? E pa kòb paske se nou tout k ap sibi. Se nou tout k ap sibi. M bezwen de jenn gason mete ansanm ak m n al kraze Pepa. Ban m di w yon bagay. Oh. Se pa sibi n ap sibi, se yon meyè fason mwen di w sa deja pou jis ou ka pwoteje tèt ou. Retire sa nan tèt ou, se pa enjistis l ap fè. Ou konprann? Mas la se jis tankou si yon moun voye, ou konnen gen anpil moun, lè y ap pale, li voye yon de gout nan bouch ou, ou ka resevwa maladi a. Men si ke ou gen mas la li genyen l, se meyè fason pou maladi a ka pa pwopaje tèlman. M konprann sa, m konprann sa ou di a, men maladi a gen moun ey, mikwòb, èske mikwòb touye Ayisyen? Kisa, kisa misye Pè Nikola? Bon Pè Nikola, antanke yon gran ye, M pa panse se ou k ta di jan de bagay sa yo. Antouka, twòp pale anpil. M di w konsa, m bezwen de jenn gason pou m al krabinen pèp la. Granmoun ou fin pale. Mwen menm avè w. M pa ladan, mwen m ale. Mwen sa w fè la menn? Misye pa janm pa pè. Gad misye mesye. M pa ladan. Mwen m pa ladan. Ou lach. Mwen m ale. Ou fout lach. Monchè, ou fout lach. Ou lach. Antouka, pa gen pwoblèm. Se yon lach ki te sove Noye. Babay, Pè Nikola. Lach. Se pou sa, mwen, si m fè 1000 goud, m manje 500 goud. M kite, m pran 500 goud, m touche pye m, m pran mòn mwen mete gaz sou mwen. Paske mwen, kote w wè m ye la, m pa pè wa, m pa pè pap. Tande, m tande koze ye pè pa sesi sela. Bon, mwen vle wè sa. Ou pa gen kenn pwoblèm granmoun, mwen m avè w 100 pou 100. Wè sa m di w lan? Mwen m pa lach. Bon, antouka, n ap jere. Mwen menm m do lili wi. Paske mwen, m pa pè pè pap mwen. Tande, m tande pè pa sesi sela. Se pa manti non granmoun, se pa manti. Mwen, se yon gwo nèg m ye, ou pa bezwen konnen. Granmoun m te bliye yon bagay lakay la, m al chèche. M tande pè pa sesi sela, pè, pè, sa l fout pè pa an te ye. Bon, mwen se, bon, ou mèt mwen se misye chache kounye. Wa tande sa m fè pè, pise. Pè pop, podòp, pè pop, pop, podòp. Bèlmè pa manman m fò mal nan peyi an. Pè pop, podòp, pè pop, pop, podòp. Bèlmè pa manman m fò mal nan peyi an. Pè pop, podòp, pè pop, pop, podòp. Bèlmè pa manman m fò mal nan peyi an. Ki chante w ap chante la granmoun? Non, non, kanpe, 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 kanpe. Kisa w gen konsa? Sa w gen konsa? Pè pop, podòp, pè pop, pop, podòp. Ah, pa la granmoun nan se chante l ap chante. Bèlmè pa manman m fò mal nan peyi an. M pa konn tande chante sa non granmoun. Pè pop, podòp, pè pop, pop, podòp. Enben! Bèlmè pa manman m fò mal nan peyi an.